kapab di? Bon, sa m kapab di mwen menm, tout sa k ap pase nan peyi a, se Leta k fè li. Imajine w byen, w ap wè yon boulva k te konn fonksyone byen pwòp. Ou wè yo vini, yo mete separatè, yo met separatè a, yo pa ka di w pou ki bi yo met separatè a. M ret kwè si gen yon gwoup bandi yon kote k ap bay pwoblèm, si w di gwoup bandi ap bay pwoblèm, sa w ap fè? W ap antre, w ap fè arimay, dayè e yon fòs legal yo ye deja. W ap antre vin pran bandi yo. Dayè, ou konn ki bò bandi yo ye. W ap antre vin pran yo. Men, chak lè yon pèp, chak lè yon inosan soti nan lari, nou tire sou li, n arete l, nou fè l bay 20 ou 30 mil dola. Ki sòt de bagay sa ye? Se yon stil de kidnapin nou fè wi. Bon, lè n arete moun yo, e 20, 30 mil dola pou yo bay, 40 mil dola pou yo bay. Alò, se lè yo nan al jije yo mande yo kòb sa? Wi. Yo mande yo kòb sa pou yo lage. Non, pafwa, yo pa menm bezwen al jije, non. Pafwa, yo pa menm bezwen al jije pou bay yo, nèg sa yo, yo tou kenbe w nan bakòp la, yo fè w fè apèl ou. Si pou yo mennen w nan komisarya, yo mennen w nan komisarya. Bon, gen pafwa yo pase nan kòkdò avè yo. Yo pase nan kòkdò avè yo, yo mande kiyès moun sa ye, si yo vle, si yo vle yo ba yo pou yo touye, si yo pa vle, yo mennen yo nan komisarya. Wi, Wi, ou pral wè lòt bagay ankò. Egzanp, si yon moun malad nan zòn Kafou, pandan w tande gen yon maladi bagay kowona deyò, si yon moun malad nan zòn Kafou, pandansetan moun nan te ka pran 30 ou 40 minit pou l vin nan vil la la pou l vin pran swen. Akoz de bagay boulva Ritoumàn jan yo bare l la, kounye a vin gen yon blokis, moun nan ka fè nenpòt 4 èdtan ou 5 èdtan nan wout. Kounye a si l mouri se kont kiyès li mouri? Se pa se kont Leta? M p ap fin di Leta paske m plis kwè minis jistis la. Paske minis jistis la li menm, te gen yon pòs li te jere oparavan, gen de fo bagay li konn ap fè. Li konn ap pran zam bay Pilat, bagay sa yo. Minis jistis la li menm m gentan konnen, m gentan konn bò l deja. M gentan konn e Pilat li ye. Wi, men, pa egzanp, nou sot ap konstate maten an, nou te rive, nou wè tout machin k ap sot nan sid lan, nan sidès, yo tout oblije rete anba nèt, yo pa ka monte. Se yon sitiyasyon vrèman ki bay anpil tèt chaje deja. Wi, jan Manno di l, nou menm ou konnen nou menm nou renmen ede leta peyi nou. Nou wè y ap bare, n ap ede yo bare. Kounye a la, toutotan yo pa debloke, yo pa retire separatè a la, moun pa bezwen pran chans pase nan twazyèm nan la non. Twazyèm nan ap toujou bloke. Konsèy m ap bay pèp la, paske nou menm, depi gen inosan k ap mouri, sa fè n mal nou menm. M ap tou ba yo konsèy sa, piga yo pran chans pase nan twazyèm nan, toutotan yo poko pran nouvèl Bisantnè debloke. Paske mwen menm, jan bagay la pral ye la, paske bèt jene mòde. Jan m wè a genlè menm papa m k ap pase, ki pral pase nan twazyèm nan, m genlè ap voye bal sou li. Nan sans pou yo debloke devan pou nou. Wi, fò yo debloke devan. Paske mwen, mwen ede leta peyi m. Si leta peyi m ap fè yon travay, si l ap fè travay, se ke paske leta l ye, m kwè l ap fè yon bagay ki bon pou peyi a, m ap ede l bloke. Mwen bloke, l ap bloke. Men nan sans sa, popilasyon an ap soufri anpil wi nan blokaj sa. Sou kont leta wi. E leta k koz tout sa k ap rive la rive. Tout sa k ap fèt la, leta. Nou sanse izole, izo. Popilasyon Vilaj de Dye an izole, se kòmsi li pa nan peyi an, yo ba l, yo kite l la pou kont li, yo pa, se kòmsi yo di moun sa yo, yo mete yo yon kote, se kòmsi yo te an karantèn. Wi, yo konnen nou menm, yo genlè panse n gen kowona. Bon, pou mwen, nou pa an karantèn ankò non. Pou mwen, nan nenpòt senkantèn. Paske nou, yo genlè pran n kòm moun ki gen kowona, yo pran n, yo fèmen n yon kote pou n pa ba yo kowona. Wi. Men kisa? Si m konnen yon moun Vilaj gen kowona, m ap voye l kote yo menm. M ap voye l ale, m ap voye l ale de tchong pou chaka pran l. Pou l bay tout kowona anndan cha. Pou l bay tout maladi a. Men, anfèt, ou menm kòm responsab, lè moun yo vin nan zòrèy ou tout lajounen ap di yo pa ka evakye, fò nou jwenn yon solisyon, ou pa janm di yo anyen konsa? Bon, gen defwa, yo konn anvi pale, men yo pa ka pale. Sa k fè yo pa ka pale, depi yo kòmanse pale, lè yo sot deyò, Pilat ap tiye yo. Cha ap tire sou yo. Kounye a sa yo fè? Yo vin oblije pe, gen defwa yo vin kote n, bon, nou vin pa ka fè anyen. Sa k fè yo vin pa ka fè anyen, paske yon fòs legal li ye, li yon blende, depi moun nan ap soti, e tire l tire sou li. Wi, mwen kwè kòmsi si w bezwen Manno, ou bezwen Manno, ou bezwen Izo, nou la. Chak jou n la, ki bò n ye? Lè w kouri dèyè n la, ki bò w jwenn? Ou jwenn lanmè. Isi ou jwenn baz Pilat. Antre kote n ye a, e pa nou k nan tout Ayiti a. Se yon ti kal kote l ye. W ap antre, ou desann cha, nan koridò Manno ye, anndan kay Manno kache a, pran Manno, anndan kay Izo kache a, vin pran lame. Dayè ou legal, bon legal. Se sa pou fè. Pa ret kwè kòmsi se pa ou pral met devan pou ap vin bare fè bagay. Pou wè nèg sa yo, yon bagay lave men siye atè ap fè. E Izo, an palan de sa, te genyen yon ansyen polisye ki rele Babekyou ki te di si yo ba l 19 polisye met ansanm avè l, l ap vin la, l ap aseni zòn nan, l ap fini ak ti zòn sa. Babekyou? E l gentan jwenn 9 deja. Bon, mwen, si m te gen kontak yon seri de polisye ki te ka ede misye, m t ap peye polisye yo pou polisye yo ede l vin la. Kòm m tande li jwenn 9 deja talè, li jwenn 10 deja, ebyen m gentan kite yon 10 sèkèy pou li wi. 9 polisye l jwenn nan, plis li menm. M gentan kite yon 10 sèkèy pou yo. N ap boule l anndan sèkèy paske. Non, gon lòt bagay tou, m sonje l te di nan entèvansyon l lan, li te fè konnen gen 11 k ap mouri, 9 ap viv. Se pa konsa l te di? M panse 9 k ap viv la ki rejwenn li la, e sa k fè l poko ka jwenn rès yo. E m ta swete Babekyou pou jwenn rès yo paske nou swaf ou, nou pa bezwen de ou. Se sèl moun nou chit, mwen chita ap tann. E pa lòt moun non. Mwen chita ap tann, s on sèl moun. Dènye batay mwen ki se Babekyou. Paske li toujou di l. E sa fè m toujou chita ap tann li. E pa lontan nou gen pou m vin pi pre l. M ta swete pou lapè a gentan etabli pou bagay sa yo pa rive. Men depi pa gen lapè granmoun, ap gen bagay nan men. Toutan deyò an bouche, li barikade. Non, pa ka gen lapè nan lagè. Pou ki rezon, si gon kote k ap fè lagè, pa ka gen lapè. Si gen lapè, lapè ap fèt transparan, deblokaj, tout bagay, epi si yon lapè ap fèt, pou yon lapè etabli. Men nou pa pral fè yon lapè jis pou nou pral viktim ankò. Pou nou pral konnen nou pou nou fè yon lapè, jis nou kwè nan lapè nou fè a nou menm pou nou pa kwè. Pou lòt la pa kwè jis pou viktim nou. Antouka la, nan tout mi bò lanmè la, nou gentan, nan tout mi yo, nou gentan ekri rest in peace pou Babekyou nan tout mi anba bò lanmè. Nou gentan ekri rest in peace pou li wi. Paske nou gentan konnen yon mò li ye. Menm ke li pap vini, menm ke nou konnen li pap vini. Men sa misye ap fè. Sa misye dèyè fè a, misye dèyè kòmsi pou yo pran l, pou yo tounen l, pou yo tounen mete l nan polis la ankò. E sa misye ap dèyè fè. Ki fè l ap retounen sou tout pawòl sa yo, l ka vini. Bon, si Babekyou vin la, a 20 moun n ap vin la yo. Anmwey, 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 mwen menm Manno, n ap pran, on. N ap pran 6 nèg. Non, n pa bezwen tout nèg sa. N ap pran 2 nèg ankò. Nou 4 nèg la, nou 4 nèg la, nou tann yo. Fò l met pye atè. Gen defwa m konn wè l parèt lòt kote. Lè gen defwa ki gen l ale. Li desann, li met dife. Se pa vre? M ta swete lè l vin la pou l met dife. Paske m pa kwè l pral ka ret nan cha pou l voye dife deyò non. Pou l vini fò l met pye atè, met dife. E sa m ta renmen l vin fè. Men n ap gen anpil inosan wi Izo k ap fi pèdi nan kondisyon sa la wi. Non p ap gen, p ap gen pil inosan. Lè gen pil inosan e lè kòmsi gen gran echanj kout bal lè 2 gwo towo ap goumen. Bon moun k ap vini an p ap fè pwa, p ap gen, p ap gen, p ap gen bagay. Moun k ap vini an se konsa depi l nèk li pye atè konsa. Babekyou, sa k Babekyou a? E pou rezon pral gen anpil viktim nan, imajine nou, nou se militè. Dayè militè pa fè pèt fasil. Pase si nou gentan konnen nou pral goumen, m pa kwè popilasyon nou an, on nèg ap gentan jwenn li. E se yo n ap pwoteje pou depi w wè yo fè popilasyon an konnen Manno Izo gentan pa la ankò. Anndan la. Nou gen dwa pa ka pwoteje l, li sou kont pnh lè l nan lari a. Menm lè yo menm k ap touye l ankò, yo sou kont yo. Men depi anndan la, popilasyon an fò l fò moun nan pase sou zantray nou. Sa fèt deja wi, men nou pa t la epòk li te fèt la. Men, sa p ap janm rive ankò depi nou la, paske nou menm responsablite nou e pou nou jere popilasyon. Paske nou pa gen gouvènman, nou pa gen anyen k ap di n bagay. E nou k ap jwe, n ap jwe wòl nou. Dayè, w ap wè e nou k ap mete dlo klowòs. Nou poko jwenn okenn bagay. Bon, gon maladi la, ke pou moun yo ta santi de pou maladi an. Menm lè m konnen anpil nan yo, se nan zòn pa nou yo ta renmen l tonbe wi. Men m panse Bondye ap pwoteje nou, solèy yo, enpi nou nan bon van lanmè la tou. Gen de maladi ki p ap janm ka atrape nou. Nou bon pozi, nou byen pozisyone. Men m panse moun yo plis pou ta plis ret sou bagay sa. Babekyou, li menm se ti kòb li dèyè fè a gouvènman, ti bagay. Jis kòm ou gentan jwenn sponsò frè m, yo gentan ba w plizyè sponsò, kenbe kòb ou frè m. M konnen w p ap vini vre. E m pa nou pa plis ret sou Babekyou. Babekyou misye pale, m pale met la. Mwen m wè sa k fè m pa t janm ba l repons paske mwen m pa t janm chwazi pale a misye pou m lonmen non l sof ke m t ap tann li sou teren an sèlman. Ou pa gen yon dènye mo w ta ajoute, Izo? Bon, dènye mo a, e menm mesaj m ap voye pou pèp la, toutotan l pa tande yo retire separatè yo, li pa pase nan twazyèm nan. Paske m pa ta renmen yo viktim. Avèk, m pa konnen si m gen kontak kèk ougan ki ka met yon dife nan bouda Babekyou pou l ka fè l vin la. Ou konprann? Yon ekspedisyon pou l ka vin la. Paske m anvi l. Si m jwenn ougan mèt ban m kontak li pou Babekyou ka vin la. Paske gen lontan m pa wè yon ti Babekyou. Ou konnen yo bloke, pèp la yo pa ka al achte. Ou konnen, gen lontan m pa manje sa. Mèsi. Mèsi.